mwen pa lage okenn ti bagay pou fè kè nou kontan, pou satisfè tout fanatik. Ban m di nou, nou wè jodi a, mwen pote yon ti tèt prank pou nou fanatik yo. Fanatik yo, ban m di nou, wè jounen jodi a, mwen pwal kay yon zanmi m. M pral kay zanmi an, m pral prank zanmi an. M pral prank li, men m pa ka di nou sa ke m pral di nan prank lan. Epi se ti bout entwo a m ap fè la. E pandansetan m ap rantre lakay li, li chita nan salon an. Men m pral montre nou kote li chita e ke sa ke m pral di la, m pral wè ki reyaksyon li, kijan ke l ap aji. E se konsa li ye. Ret branche ansanm avè m. M pral montre nou, m pral ouvè pòt la pou m montre nou. Fanatik mwen yo, tande non. Men moun sa nou pral prank deyò a la, men l chita nan salon an. Nou wè jan l chita? Ebyen m ap montre nou li. Nou pral wè kijan ti tèt prank lan pral de, m pral demare sou li, m pral. Oh. Oh. M ap tann ou depi talè a vwazin epi w tann nou pa janm soti. Mwen menm ou t ap tann nan, mwen menm m t ap manje pou m al kouche kouche mwen ou t ap tann nan. Vwa. M espere tout bagay anfòm pou ou Vwa. Waw. Monchè vwazin, ou konnen ke mwen avè w, mwen avè w nou zanmi lontan. Se pa vre Vwa? Bon, depi lontan mwen gen yon bagay pou m di w. Men m ta espere ke sa ke m pral di w la, ou konsidere l kòm yon trezò. Tande Vwa? Ok. M ta swete ke ou pa fache de sa ke m pral di w la. Mwen te gen sa pou m te di w depi lontan, men chak lè m vin la, m santi ke m te yon jan timid pou m te kapab di ke sa ke mwen santi pou ou an. Men jodi a, mwen deside. M pa konprann. An? Kòman? Jodi a mwen deside ouvè kè m pou m kapab di w sa ke mwen gen pou m di w la. M ta swete ke w pran sa an chaj, sa ke m pral di w la, ou pa fache. M tande w, zòrèy mwen la. Ok, Vwa. Pawòl la yon ti jan lou, Vwa. Èske m mèt di w li, Vwa? Se kòmsi w gon bagay pou w di l ou fini. Non, se jis. Se lou, pawòl la lou wi, m pa vle w fè m desepsyon. Lou, pa ka di l, kite l. Non, jodi a mwen deside pou m di w li. M kwè ke w p ap fache pou sa, w p ap fè m desepsyon. Ti gason pa menm. Ok, Vwa, sa ke mwen te gen pou te di w la, Vwa, e ak tout kè m, mwen renmen w, Vwa. Sa m pa ta ka pa renmen zanmi epi m pa konn zanmi. Lè se moun ki renmen ki zanmi mwen pa konnen m pa ta ka renmen. Non, lè m di w mwen renmen w lan Vwa, e pa vle di ke gen de tip de renmen. Gon renmen zanmitay, men renmen sa mwen genyen an, se yon renmen e kè m vle se ou menm m ka viv bò kote w. Se kè m ki deside. Bon, mwen ap tande, alèz ou tou alèz nan amitye sa baz? Se pa sa baz, se pa alèz. La nou pral vin fonde yon fanmi. Banm vag ti gason, pa jis ou gen bezwen. Sa pap kapab. Li pap kapab? Non. Poukisa? M pa bezwen nan tout chire pit sa ou pap kapab m fini. Non. Vwa, e sa fè m te di w. Lè m di w laplipa nan laplipa de nou. Gason ayisyen nou sanwont, nou pa janm konn sa k rele amitye. Kwè nou zanmi nou, nou santi amitye a twò piti fò nou franchi limit lan. Byen ou santi w twò byen nan amitye a, e pa tout moun ki zanmi yon moun pou panse jan w alèz nan amitye a lè w renmen, renmen w wè l mache konsa non. E pa tout fwa sa reyisi non ok baz. M ka konprann, men la se nou de e nou de pral jere relasyon an. Baz banm valè tout koze sa w pale a, m pa alèz. Wouch ti gason. M pa fè wout sa. Vwa, silvouplè banm chans lan non Vwa. Ti gason met plis wale m di fè male dri la rete tande. Lè sa ke Vwa nou pral vin plis doub nan zanmi an wi. Koman vwa tout zanmi. Ah Vwa. Ou selibatè mwen selibatè. Bon pou di m. Paske mwen gon lanmou anndan kè m. Mwen gon lanmou anndan kè m k ap degaje pou ou Vwa. Depi menm lè m wè w la wi Vwa. Se timid toujou timid yo pa janm di sa wi. Dakò, poutèt ou pa kontinye timid. Non, kounye a la ke mwen vin abitye avè w, mwen wè ke, mwen wè si m gen w nan vi m, se pi bon chwa m te ka fè nan lavi m. E mwen m pa wè sa non. Non, se mwen ki wè l wi, se aprè w pral wè l. Monchè, ou sa k pase, si w santi amitye a twò près, mwen ta dwe jwenn avè l. Sa w ap pale m nan la, m pa menm dòmi reve l menm. Ale wè pou w ta an reyalite. Ban m di w, Pa menm nan rèv. Nou pa bezwen mete dlo ladan l, sa vle di ke kite l jan l ye a. Ale. Lè li pi dous. Lè ke li pi dous la, li pi bon. Orevwa. Ou ban m chans lan? Ti gason m di w nan yon dezyèm fwa ankò pa pa pèsiste m. Si w gon foli lanmou, w gon lanmou k ap degaje w plen moun nan garaj chache yon moun. M poko wè w menm pou mwen. Pou pwoblèm m gen nan lavi m kounya. E nan renmen m ta ale. M ap renmen sa k itil mwen. Avwa. M poko m pa wè lòt moun deyò a. Epi w menm pa tande, akoz ou pa wè lòt moun deyò a. Kòmsi w pa t janm ou pa t janm rekonèt mwen. Oh, chwa pa m nan se ou menm li ye. Sa w te kontan, w nan tout moun sot manje. Bon. Dayè ke depi m bò kote w la m pa santi grangou. M santi ke vant mwen plen. Silvouplè vwa. Ah, kite m antre tande. Men vwa poukisa w vin ye konsa vwa? Eseye ban m chans lan. M tap santi m kontan Ah, pitit yo di nou deja yo di nou sèl vant nou fè nou rete. Oh. Pa fè m chanje avè w nan kay la non. Ah non, m chanje vwa w. Chanje pa goumen m pa goumen non. M kwè ke yon jou kanmenm rèv mwen ap reyalize. Gade yo chanje logo kach la tèlman. Avwa! Ou pa ta meprize m konsa avan. M gentan si wi vwa. Ah ti rete wap mwen m bliye bagay sa kisa l te ankò. Ah fò bon. Ou fè m deyò wi. E pa sa vre, e pa kote mwen vwa. Paske lè pou m al wè lopital, maladi ou soufri a depi di doktè a wi. Si m la ansanm avè w. Mwen pa doktè pitit mwen chache yon doktè vre Ou plis ke doktè a. Chak jou m la ansanm avè w. Chak jou m la m bò kote w. Men m Se san m gen vwa. La si m parèt la m pa di w sa ke m santi pou ou a. M kite w nan twou m vin pran chans lan. Se tankou ke vwa m mèt ale avèk mwen nan lanmè. Mwen gen mouche deja. Ou gen mouche deja? Men m kwè ke vwa si ta gen yon mouche se mwen li ka ye wi vwa. Veronica wè li ye. A kòman sa jis pou l esplike m la? Non sa vle di vwa m deja deklare w santiman m gen nan kè m pou ou. Kot lajan sa soti? Davans sa. Sa w ap di a plis enpòtan ke sa w ap montre m nan la vwa. Sa w di vwa? Èske w twò bèl? M di non m pa nan bagay konsa pa mete m ladan. M pa. Ou twò bèl m ka posede w? Panse sa w vle. Vwa m kwè ke amitye ap vin plis kontinye pi solid wi. Silvouplè vwa, ban m plas, ban m plas nan kè w non. La bèl. Silvouplè ou ka di. Map leve la wi. Oh. Ou leve la? Ou pale twòp menm zòrèy mwen, ou di m yon bagay m di m pa kapab. M pa ka ba w pwoblèm pou sa w santi. Ok m gentan di w m pa kapab vre nan zòrèy mwen wap rap wap wap sa l Sa vle di ou prefere al nan lanfè pito? Poukisa m al nan lanfè? Hey! An pou yon ti renmen m mande w oubyen al nan lanfè pou sa? Yon ti renmen. Sa aprè nou pral fè yon gwo renmen wi. Men pou nou an atandan yon ti renmen. Ou vle leve? Sa m ap di w la enpòtan. Men se ou m chwazi. Men Bondye toujou beni m. Si m pa bò kote w l ap plis doub fwa wi. Avwa. Poukisa gen dwa ka ansanm la? Woy, m pa renmen sa vre non, ou bay remò wi. Oh oh. Sa bay remò vwa. M twò raz? E vwa. Pase sa w vle, sa w ye ou konnen. Kisa m ye? Ou konnen w ap di nou twò raz la e ou pral konn sa w ye. Mwen menm m pa ouvè bouch pou m di nada, sèlman m di w m pa ladan, m pa nan bagay konsa, pa mete m nan. Men ban m rezon. M pa gen foli renmen, èske m di w m gen foli renmen, m pa di w m gen mouche m deja. Oh oh. Kijan l rele? Tout sa. Men papa m ou ye? M ka plis ke papa w wi. M ka FBI tou wi. Anben genlè FBI ou ye vre. Avwa, se pa konsa ke yo imilye yon moun vwa. Si renmen mande w, m M deklare w, m di sa k nan santiman m pou ou menm viv vwa a, e konsa ke ou aji ak mwen. Sa WhatsApp la ye menm? Ah, sa m ap di a plis enpòtan ke WhatsApp. M pa pou tande mwen. Selon mwen, èske m met espwa? Se pa sèlman yon van tande. Ah, vwazin. Bon, ok, vwazin. M ta renmen konseye w, se verite, se verite, sensèman. Oh, maryaj, maryaj. Bon, se ou m chwazi pou madanm mwen. N ap marye ale vwa. Bliye ou vwa, ou leve ou fache w ale. Vwazin. Se yon prank li ye vwa, ou pa dwa leve fache epi ou ale ou pa di eskize menm vwa. E pa vant plen vwa ok. Dim team pou m lage pou fanatik yo kapab wè. Dim team. Team 3 10. Ah di team. Ou menm map tann wi pou m bay di fanatik pou m bay lage. Met cho, met cho. Ebyen di team lan pou m ale. Ok, ok. Fanatik yo. Epi map tann kòm.